Bonjou, bonswa, les super branchés de la radio Perfection. Kèlkeswa kote w ap koute emisyon an, nou salye w, nou di w byenvni nan emisyon an. Aujourd'hui, c'est votre animateur, Don Romeo, à l'émission également Parole Info sur la radio Perfection. Les amis de Facebook, salut, bonsoir. Les amis de YouTube, salut, bonsoir. Les amis de la radio Perfection, salut, bonsoir. Ce matin, nou pral pale un peu, mesdames, messieurs, de politik peyi Dayiti pou kounye la. Donk, ki kote n ye nan politik lan, donk, ki manèv k ap fèt, ki volonte ki genyen pou genyen yon devlòpman, e ki devlòpman tou ki genyen egalman, ki volonte ki genyen pou kapab genyen yon lekòl ouvri, medam, mesye, egalman demen lendi 9 septanm 2019 sou tout teritwa Dayiti a. Ebyen, donk, n ap rantre dirèkteman nan zafè lekòl, piske n konnen chak ane toujou genyen plenyen, chak ane toujou genyen ti dezakò avèk pèp ayisyen an, avèk Leta, piske n konnen yo toujou ap plenyen paske yo, bagay la pa gra, s on peyi bagay la pa gra ladan l, toujou gen ti pwoblèm kote ke nou jwenn paran ap plenyen, pa gen lajan egalman pou rantre lekòl. Donk se konsa l toujou ye chak ane, men kanmenm, e moun yo toujou fè dèzefò pou voye timoun yo lekòl. Men pou kounye la, ane sa, li bokou pli mal pou peyi Dayiti, paske nou konnen peyi Dayiti fè anpil tan ke li p ap fonksyone, plis ke 1 an ke peyi an p ap fonksyone. Donk, nou konnen anpil moun nan peyi an p ap travay, sa k te konn fè ti biznis, ebyen, lè koz pil manifestasyon, peyi lòk, genyen ki te fè anpil jou anndan kay yo, ti lajan yo te genyen an. Donk, se li menm yo oblije manje, kounye yo vin pa gen lajan pou yo achte founiti pou yo voye timoun yo lekòl. Se konsa l ye, genyen tou ki te gen ti biznis nan bò lari, nan manifestasyon, ebyen, nèg yo pwofite piye sa ti malere, malerèz yo t ap vann bò lari an, genyen ki sezi bak machann yo, genyen tou egalman ki sezi ti lajan ke yo te genyen, ebyen, donk sa vin ranfòse mizè sou peyi Dayiti. Donk, vin arive pou kounye la, vin gen afè sibvansyon pou zafè liv nan peyi Dayiti avèk les éditions d'Henri Deschamps. Ebyen, sèt ane ankò, se pou la premyè fwa depi sa ap fèt, ebyen, kontra sa vin pa rive siyen pou te kapab genyen sibvansyon nan zafè liv yo. Kisa ki sibvansyon an? Ebyen, donk, se yon liv ou te kapab achte 200 goud, ebyen, Leta deja peye 50 goud ladan l pou ou, ebyen, lè w ale nan Henri Deschamps, ou menm ou peye liv sa 150 goud, se sa ki sibvansyon an. Ebyen, ane sa, sibvansyon an pa arive siyen. Pou ki rezon? Paske Henri Deschamps li menm, li te fè dè pwopozisyon pou l montre ke li double, premye bagay li fè, li double pri liv yo. Dezyèm bagay li fè, li enpoze l sou Leta a, donk se sa l vle e pou li fè nan kontra a, ebyen, Leta sa a ki la a, avèk ministè de ledikasyon nasyonal la ki se Agenor, ebyen, Agenor Cadet li menm pa deside antre nan lojik pou ke se konpayi an ki pou mennen l kote l vle, donk se li ki Leta a, se li menm ki pou siyen kisa ki bon pou Leta a, ebyen, e sa vin kreye yon di konfizyon antre Leta ayisyen, si vous voulez, avèk Henri Deschamps. Donk, cela vient à dire que cette année encore, ben, liv yo ap rete nan pri nòmal yo nan Henri Deschamps, piske l double pri liv yo. Ou ka egalman reyalize w wè ki kantite de soufrans, ki kantite de mizè ki genyen pou kounye la, piske n konnen paran an te gen dwa pa menm kapab achte yon ti inifòm pou l voye timoun nan lekòl, ebyen pou kounye la, li vin angaje l pou l ap achte 12, 13, 14, 15 liv, ben donk pou l voye timoun nan lekòl, avèk kisa? Pa gen sibvansyon, pa gen lari, pa gen travay, e pa gen egalman apezman sosyal, donk peyi sa li vrèman di. E donk, ebyen, donk, pandan n ap pale de zafè lekòl la, nou konnen demen, si Dye vle, gen yon manifestasyon ki lanse sou Mirbalè. Donk, nèg yo pretandi ke se sou tout teritwa peyi a. Donk, la kesyon poze, èske manifestasyon sa se pou le bien du pays? Èske manifestasyon sa yo se pou le bien des écoliers, écolières, si vous voulez, étudiants? Èske manifestasyon sa yo se pou le bien des employés? Donk, èske tou vrèman manifestasyon sa yo se pou de movèz fwa? Paske jan nèg yo ap mobilize, yo pral bloke tout peyi, tandike lekòl lanse a ouvri le menm jour. E èske tou mesye sa yo, se paske yo pa vle peyi Dayiti vin genyen de nouveaux intellectuels? Èske yo pa vle timoun yo al lekòl ankò? Èske yo pa vle etidyan yo fini a inivèsite yo? Donk se bare y ap bare moun ki fè ke yo toujou chwazi nan jou lekòl, sitou nan jou ouvèti lekòl ki se yon bèl seremoni, ki se yon bèl bagay, piske lè w sot fè 2 mwa deyò epi premye jou lekòl ou, se lè sa ou pral rankontre avèk tout ti zanmi, se lè sa ou pral rankontre avèk tout nouvo pwofesè, ebyen nou pral pale, nou pral fè konesans, epi se nan lè sa, ebyen donk ke vagabon ak vagabòn deside bloke lari, paske nou konnen sistèm manifestasyon Ayiti a, se yon kesyon de bloke lari, bloke tout aktivite. Donk se yon dekabès li ye, se manifestasyon melanje avèk grèv. Ou pa ka vakye avèk aktivite w depi mesye sa yo lanse grèv. Donk m ap mande èske vrèman se pou le bien du pays manifestasyon sa yo, paske nou konnen vrèman manifestasyon yo, yo toujou fèt bò kote di movèz fwa, paske chak fwa nèg yo fè l, se pa plis pou bòn koz lan. Dèfwa yo mete bòn koz la devan, men se toujou de manifestasyon de avantaj, des intérêts, si vous voulez, li toujou ye. Donk, se konsa li ye. Donk, lekòl demen, èske, piske m konnen manifestasyon mesye sa yo, li p ap vrèman pran tout kote, malgre vrèman m konnen y ap mete bandi nan lari an pou voye wòch sou elèv, sou etidyan, sou lekòl. M konnen y ap prepare pou fè de bagay ki pa nòmal. Men kounye a, lekòl demen. La kesyon poze, èske vrèman sekirite a li menm gen yon chanjman? Èske bandi san fwa ni lwa sa yo ki nan Matisan, Village de Dieu, si vous voulez, devan Teyat Nasyonal sou bicentenaire de l'indépendance, èske bandi sa yo e lòt bandi ki lòt kote nan peyi Dayiti, èske vrèman y ap bay souf pou elèv yo, etidyan yo, ale lekòl, pwofesè yo al fè kou, al fè klas, bagay konsa? Èske vrèman y ap bay ti machann yo chans yo pou yo vakye avèk okipasyon yo? Èske y ap bay chofè kamyon yo chans yo pou yo pote machandiz pou al mete nan boutik, nan mache pou vann de fason aske pou peyi a kapab debloke? Donk kesyon sa a, se yon kesyon m ap mande, èske moun ki mete bandi sa yo nan lari, yo te di bandi sa yo pou yo te bay peyi a chans sa a? E èske vrèman tou, menm moun sa yo ki te mete bandi sa yo nan lari an, èske yo gen pouvwa ankò sou bandi sa yo pou yo ta di bandi an bay peyi a yon chans? Tout se donk kesyon a poze, nou pa konn kiyès vrèman ki pral ba nou jan de repons sa yo, men repons sa yo, ki moun k ap tann yo nan men yo? Pli enteresan, se pèp lan. Se pèp lan ki nan lari an, se etidyan an, etidyant lan, elèv lekòl lan, ti machann nan, biznismann yo. Dayè tout sosyete a, tout sosyete a bezwen repons sa a, èske yo gen garanti y ap ka vakye avèk okipasyon yo nan lari Pòtoprens, si vous voulez, nan tout depatman peyi Dayiti, paske sekirite a li mache, li rive lwen, anpil zam epapiye partout et ailleurs, et la question posée, ki kote zam sa yo sòti, piske gen anpil repons ki bay. Mesye gen zam yo nan men yo, yo di èske nou pa konnen Ayiti se yon peyi kontrebandye? Èske nou pa konnen anpil moun gen franchiz dwanyè, yo pote sa yo vle, moun pa gen dwa gade l? Èske nou pa konnen tou gen anpil dwàn prive nan peyi a ki pote sa yo vle ke pèsòn moun pa gen dwa verifye l? Ebyen donk se la kesyon poze, e piske nou konnen anpil akizasyon pote, e sou kote dè depite, dè senatè, sou kote pouvwa. Dènye emisyon ke nou te fè, nou te di ke se pa vrèman sa ditou, men kanmenm sektè prive a enplike. Se pa kesyon ke nou vle retire lè depite, lè senatè nan dosye yo, paske se yo menm ki vrèman fò, se yo menm lè yo pral fè egalman eleksyon ki rankontre avèk chèf de band sa yo, gen de moun yo pat chèf de band vre, donk se mesye sa yo ki enplike yo nan jan de bagay sa yo, pote zam ba yo pou bloke sant de vòt, pou kraze yon seri de sant de vòt kote ke yo pa fò, men ikonpri de sektè prive a. Anpil nèg ki vin depite kounye an, ki moun ki ba yo zam nan pou bay bandi yo, ki moun ki ba yo vrè ide sa yo, se egalman sektè prive a ki konnen teknik batay la, ki sou yon teren k ap batay trè lontan, ki konn kòman pou batay. Donk se konsa l ye, sektè prive a li patwon anpil nan senatè, li patwon anpil nan depite, epi li patwon tou majorite chèf de bandi yo. Donk se konsa batay la fèt. Se youn nan rezon ki fè pèp ayisyen kounye a, y ap pran anpil prekosyon nan moun ke yo pral vote. E y ap gade kisa y ap di, y ap gade direksyon yo, y ap gade baz yo, y ap gade ki jan de moun yo ye. Paske 50yèm lejislati sa a, se yon defèt li ye nan zye tout Ayisyen. Ou ka wè l kounye a, menm lè w ap gade online, w ap gade tout timoun kòm granmoun ap kòmante, yo di w depite senatè pa itil peyi a anyen, se degrade yo degrade peyi a, se kraze yo kraze peyi a, se vòlè yo vòlè ti lajan peyi an te genyen, se piye yo piye peyi an, epi se mete yo mete gang vini piye, vin kraze, vin tiye ti malere, vin tiye biznisman, vin twouble lapè piblik, vin fè touris pa antre nan peyi Dayiti. Medam, mesye, se konsa li ye. Donk, m ap di w se yon maryaj sekirite, edikasyon. Donk, ki kote sa pral ye? Travay, agrikilti, e ki kote sa pral ye nan peyi Dayiti? Ebyen, donk, nou te gade nan seyans dènyèman, yo te fè yon koupe l rache, koul choul kuit, yo te fè yon tostabe, si vous voulez. Ebyen, donk, yo te vote à l'avantage, si vous voulez, premye minis nome a, Fritz William Michel. Ebyen, donk, nou konnen gen yon seyans k ap prepare pou semèn sa a, si vous voulez, nan Sena a. Kòman sa pral ye? La question posée. Anpil preparasyon n ap fè, n ap tounen. Oh yeah. Se pa vre ditou. Si nou la, se ke nou sanble. Se pa vre ditou, nou pa t janm separe depi nan Ginen, paske nan Ginen nou te mete tèt ansanm pou nou te bay blan franse egzil yo, pou nou te retire yo, pou nou te mete yo deyò nan peyi nou, paske peyi sa a se te peyi nou, kote ke yo te sot achte nou an Afrik pou nou te vin travay latè, pou nou te plante kakawo, kannasik, kafe, manyòk et autres, pou te al anrichi Lafrans, paske se sa yo t ap mache fè, e al pran Afriken an Afrik, mete yo la Martinique, la Guadeloupe, la Guyane, anpil lòt kote yo, Ayiti, donk pou yo te anrichi Lafrans, bat esklav yo, tiye yo, paske nou konnen e se te yon veritab mizè li ye, paske moun ki te la ki t ap swiv, ki te wè ke vi yon esklav li pa dire plis ke 45 an a 60 jou, paske yo pa vrèman genyen tan pou yo menm manje, yo pa menm vrèman gen tan pou yo dòmi, yo pa vrèman gen repo. Se moun ki prèske travay, si vous voulez, ann di 17 èdtan sou 24 èdtan, epi travay fòse, donk se konsa l te ye. Ebyen, se sa k fè Boukman avèk tout akolit li yo, ebyen, yo te deside pou yo te bay tèt yo endepandans, pou yo te goumen kont blan franse. Men pa t janm vrèman te genyen divizyon. Afriken yo ki vin Ayisyen pou kwè li la te vrèman antann yo pou yo retire blan yo nan kòlèt yo, vi avèk mizè ke yo t ap pase anba blan franse, si vous voulez, e ki te vin ap fè tout jan de travay sa yo ann Ayiti, ebyen, pou t al anrichi Lafrans, pou mete Lafrans kote li la a, se yon nasyon ki viv à la mesquinerie, si vous voulez, nasyon fransèz la. E ou wè kounye an, yo se yon nasyon ki ta sipoze kanpe pou ap ede Ayiti, men kanmenm, yo kanpe la avèk ekonomi yo kanpe byen rèd, yon ekonomi ki pwize de Ayiti et les autres Antilles, ebyen, yo pa janm fè anyen pou peyi sa a kanmenm. Ebyen, donk, vrèman, nou pa t janm divize. Divizyon an, li vini apati de lè nou kòmanse ap kreye pouvwa egzekitif. Depi lè nou kòmanse ap kreye yon seri de bagay nan peyi sa a, nou kòmanse ap divize. Ebyen, nèg kòmanse ap tiye nèg, ap tiye nèg pou fanm, ap tiye nèg pou pouvwa. Ebyen, donk, se la divizyon nou kòmanse ap fèt. nou kòmanse ap gen hèn, move hèn nan kè nou. E se konsa sa te vin ye, e pou rive pou kouwè l ye la kote n ye a. Ebyen, aprè 86, si vous voulez, tout moun te panse ke ta pral genyen yon pawòl nasyonal, ta pral gen yon tèt ansanm. Tout moun te panse ke nou ta pral antann nou pou nou refè yon peyi, pou nou te fè yon peyi avèk limyè, avèk libète, liberté d'expression, avèk respè, la démocratie classique avèk respè, men kanmenm, se pa t sa ki te fèt. Nou vini avèk demokrasi vrèman, nou lite, nou batay trè di, trè fò, ebyen, donk, pou nou te vini avèk demokrasi a, men il semblerait bien que Ayisyen poko konprann c'est quoi la démocratie. Demokrasi a pa vle di ke pou desann kanson w kote w vle nan lari. Demokrasi a pa vle di pou akize moun ou vle lè w vle nan lari. Demokrasi a pa vle di pou joure moun lè w vle. E demokrasi an pa vle di tou pou ap fè manifestasyon, pou ap kraze bagay moun, swadizan pa gen pèsonn moun ki kapab rale zòrèy ou. Non, se pa sa la demokrasi. E nou swete ke pèp ayisyen yo fouye, yo chèche pou yo konn demokrasi a, pou yo konn kote dwa yo kòmanse, ebyen donk pou yo konnen tou egalman ki kote dwa yo fini. Medam, mesye, demokrasi a se respè youn pou lòt, se ke vrèman nou tout nou genyen menm dwa, se ke vrèman nou tout, si ou sipoze peye 5 dola, se 5 la pou m peye tou, se ke vrèman si ou kapab rantre la kòm sivil, wi se nòmal, m ap kapab rantre avèk respè, onè, men il n'en est pas question de, se paske tout demokrasi ou ka fè sa w vle, ou ka di sa w vle, ou ka derespekte moun lè w vle, ou ka kraze biznis moun lè w vle, medam, mesye. Donk demokrasi a tou li pa vle di ou ka sòti nan lari lè w vle, ou fè yon manifestasyon san lapolis pa ba ou yon pakou, ou ka sòti la pou rive la de tèl lè a tèl lè, ou kapab fème avèk tèl lè. Li pa vle di tou pou w ap mache brile kawotchou nan lari, medam, mesye, bat ti machann, vòlè zafè moun. Li pa vle di tou ou kapab pran yon zam pou pote l ba yon chèf, yon moun nan yon katye, ou fè l vin tounen yon chèf de gang, yon bandi, yon kidnapè. Donk se konsa. Toujou ensekirite, medam, mesye, n ap fè yon ti pale. Gen yon nòt ki sòti ki fè konnen ke onorab senatè Gracia Delva te an wout pou Lèzetazini. Eben, Lèzetazini, yo bloke, yo di misye yo p ap resevwa yon moun konsa, piske Gracia Delva se yon moun non l enplike nan peyi l Dayiti kòm senatè, kòm yon kidnapè, kòm yon moun ki gen kontak avèk yon chèf bandi ki se Arnel Joseph, ki anba men lapolis. Mesye sa li tout bèt, li tout bèt, li kidnapè, li bandi, li vòlè, li kriminèl, li zenglendo, li malfetè, eben li mal oblijan, eben li tout bèt. Yo fè konnen ke Gracia Delva gen de kontak sere sere avè l, e menm enplike nan yon kidnaping ki te fèt a Vivi Michel, yo kote ke yo te kidnape yon vwazen Gracia Delva. Donk, medam, mesye, rezon ki fè ameriken, si se vre yo ta bloke misye, paske nou konnen DEA te kite Ozetazini, yo te vin entèvyouwe Anel pandan Arnel te nan DCPJ, men nou wè lajistis ayisyen jiskaprezan pa janm di anyen sou koze Anel, e poutan entènasyonal la di ke yo p ap resevwa yon moun konsa piske li enplike. Donk si se te yon bagay vèbal konsa ke de moun t ap akize moun kote sa konn fèt toutan, ebyen nou panse lajistis amerikèn pa t ap janm kanpe pou yo pran yon si tèl desizyon kont Gracia Delva. Se paske o pwofon gen yon bagay. Poukisa jounen jodi an tou nou pa planifye de manifestasyon pou jistis peyi an? Poukisa nou pa di ke n ap fè yon manifestasyon, n ap fè yon mach pasifik, yon mach demokratik pou jistis peyi an founi nou dè enfòmasyon? Pou jistis peyi an fè n konnen poukisa l pa ka tranche. Pou jistis peyi an fè n konnen poukisa l pa kapab pran dè desizyon avèk dè choz enpòtant pou le peyi, pou le pèp. Li lè tou pou nou pran desizyon sa yo. Li lè tou pou n konnen poukisa, pou n poze prezidan nou an kesyon, pou n konnen poukisa l pa ka pran tèl desizyon. Li lè tou pou n mande palemantè yo poukisa yo pa kapab pale an favè de pèp la. Poukisa yo pa ka enpoze yo sou opozisyon, sou egalman egzekitif lan pou yo egalman egzekite dè pwojè, dè pwojè ijan. Ebyen donk pou seksyon kominal yo, pou peyi a, si vous voulez, pou metwopolitèn nan osi byen donk, paske nou gen yon Pòtoprens ki kraze depi 12 janvye, ebyen donk ki pa janm rekonstwi. Poukisa pèp la pa janm poze palemantè yo kesyon lè pou yo vote yon lwa oubyen lè pou yo vote yon minis, e fòk genyen yon 100, yon 200 mil goud, yon 10 mil dola ameriken, yon 15 mil dola ameriken pou yo jwenn pou yo met nan pòch yo? Poukisa yo pa egalman opoze avèk kèk bagay ki pou pèp la benefisye? Poukisa se pou pòch yo sèlman, yo jis pran e pil kòb met nan pòch yo, swadizan yo pran kòb la pou yo vote pou, oubyen pou yo fè abstansyon, oubyen pou yo pa reprezante, ebyen, nan jou sa, y al nan plaj avèk jèn timoun 17, 18 an, y al nan pisin, al pran plezi yo avèk gwo bout siga yo nan bouch yo. Donk poukisa pèp la li menm, li pa poze kesyon avèk moun sa yo tou? La politique c'est quoi? La politique c'est une science. Men pandan n ap fè syans politik la, fò n pa kite yon sèl gwoup de moun mennen nou kote ke n pa dwe ye, kote ke nou ta dwe ye, men pou yon bòn koz. Paske vrèman, moun yo ki nan lari a, e anpil nan yo pa konn poukisa y ap batay. Anpil nan yo, yo pwone di ke y ap travay, y ap fè manifestasyon pou amelyorasyon vi pèp la, pou y ap mande travay, y ap mande apezman sosyal, y ap mande pou yo fè an sòt ke pou lajan ameriken an desann, pou yo kapab achte pwodui nesesite yo avèk yon meyè pri. Men poukisa tou yo pa poze kesyon yo ofon avèk moun k ap mennen yo nan manifestasyon an, e kiyès, poukisa yo pran desizyon sa a, kiyès ki mennen yo la a, lajan y ap peye a poukisa yo ba yo l, ki kote yo jwenn pil lajan sa a ap separe avèk militan nan lari. Donk kesyon sa yo tou li lè pou pèp lan li menm li fè dè analiz pou l wè ki kote l sòti, ki kote li ye, ki kote l vle rive. Donk kesyon sa yo li lè pou nou poze yo paske gen de lajan k ap distribiye, gen de lajan k ap debloke, se paske genyen yon enterè dèyè l, se paske genyen yon moun dèyè l ki gen yon enterè l ap chèche, medam, mesye. Pou kwè li la a, n ap gade senatè Youri Latortue ki poko janm fè yon semèn ki pa fè yon avanse. Senatè Youri Latortue ki poko janm fè yon semèn ki pa fè yon sòti. Sòti sa yo, kisa senatè Youri Latortue ap chèche? Tout moun konnen l ap chèche yon vizibilite aux yeux de tous. L ap chèche yon vizibilite nan zye pèp la. Pandan ke gen anpil moun k ap gade senatè a trè mal. Paske lè ou di ke wi ou nan opozisyon, w ap chèche de bagay pou angaje pouvwa a, se byen, se yon bèl inisyativ. Men kanmenm dèfwa, nou twouve ke senatè Youri Latortue vin parèt yon ti jan anbarasan avèk de dosye ki pa rive a pwen, de dosye ki pa fin gen fon. Yo vin twouve ke li pale tou nan twòp ti bagay, paske li fè twòp gwo bagay deja. Li vini avèk twòp gwo dosye deja, epi pou l nan twòp ti bagay, yo twouve de sa. Men kanmenm, semèn sa a, li vini avèk yon dosye ki se yon trè bèl dosye. Ki se yon trè bèl dosye. Mwen felisite l. Malgre Sofiday poko gen lajan ki debloke pou li, poko gen prè ki rantre ladan l, men se yon dosye teknik, se yon dosye klasik, se yon dosye politik, se yon dosye moun ki fè l la, se yon dosye ban kout, se yon dosye ti chèz ba ke l ye. Nou pa ka gen yon Agritrans ki enplike nan zafè Petro Caribe, se sa yo di ke Kou dè Kont sòti yon rapò ki endekse yon seri de moun ladan l. Li pa ka se menm Agritrans sa ankò ki fòme yon Sofiday ki se yon egalman yon sosyete finansye ki pral pran kòb nan BRH, nan BRH, ebyen donk ki pral prete Agritrans ankò. Sa a, se yon dosye bankout ke Jovenel Moïse avèk akolit li yo, yo monte sou do peyi Dayiti. Ebyen sa a, Youri Latortue pran devan pou l fè an sòt ke pou l pa pase. Ankò yon fwa, n ap felisite senatè a, malgre k ap chèche yon vizibilite, malgre ki gon kanpay k l ap fè, men lè kou a li se yon bon kou, li bon. Dèfwa, si egalman te gen de senatè oubyen de depite ki te chwazi gen pwoblèm avèk yon gouvèneman an plas pou yo te travay pou yo eklere zye pèp la, e t ap gen yon chanjman ki t ap gentan fèt. Dèfwa, si bagay yo te ka mal pase ant yon senatè avèk yon prezidan, pou dè avantaj ke l mande prezidan, prezidan an pa asepte ba li l pou bòn fwa oubyen pou de movèz fwa, oubyen pou egalman le bien du pays, ebyen senatè sa a vin antre nan opozisyon pou l devwale tout sa l konnen, pou l chèche tout sa l genyen, ebyen peyi a deja, li t ap gen yon souf, li t ap gen yon chanjman. Men sa n pa vle di pou n retire w nan jwe sa a, pou n mete w nan jwe sa a. Ta sanble senatè Youri Latortue se yon moun pou n ta mete la menm, pou n ta mete l la pou l ta gen yon misyon, pou l ta gen yon misyon nan men l, se djòb sa a pou l fè a lenfinitif. Men kote l vle rive a, e pou l pa ta janm, paske pou l pa bezwen rive yon lòt kote, paske lè w fit nan yon plas. Pa egzanp, lè n ap gade jij de dwa a. Ebyen, lè w fit nan yon plas, sa w ap fè ladann nan, se ladann pou yo kenbe w. Pou yo kenbe w ladann kòm yon ekspè. Okontrè, lè ou vin egalman retrete nan domèn nan, ou gen de moun ke w ap bay de training pou yo konnen kisa yo pral fè egalman pou ap antrene yo. Se pa kòmsi ou sot nan etap sa a paske ou te bon ladan l pou wè pou al nan yon lòt etap epi pou al voye tenten. E m twouve ke senatè Youri Latortue ta sipoze ret nan plas ke l ye a, a lenfinitif, malgre l ta vin pa senatè, men pou l genyen yon pouvwa de kontwòl pou l ap chèche, men èske l p ap vin fè l politik? Èske vrèman li p ap vin genyen senpati politik kòm li konn ye deja, paske nou konnen se yon moun ki sòti nan tonton li, ki te premye minis, ki te Latortue sou opozisyon avèk Boniface, e ki te depi nan Aristide, ki te nan Préval, ki te nan Martelly, e ki te nan Jovenel, ebyen, pandan l nan wout avèk Jovenel, gen dè avantaj ke l mande Jovenel, Jovenel pa deside ba li yo, ebyen, misye fè wout a lopozisyon, piske nou konn Jovenel la, li menm ki gon karaktè ki pa fin vrèman sèvi, e se de moun ki vrèman chich, se de moun ki vrèman pa bay pèsonèlman. Men si moun sa yo se de moun ki vrèman chich, ki vrèman pa sèvi, ki pa bay, ebyen se konsa tou yo p ap vin pran le bien du pays pou yo bay yon pèsonèl. Ebyen se youn nan rezon ki mete Youri Latortue, ebyen donk nan divizyon avèk prezidan Jovenel Moïse pou kou wè l ye la, medam mesye. Koripsyon nan peyi Dayiti p ap janm fini. Yon peyi k ap chante. Chèche verite. Ebyen la donk, medam mesye, nou genyen anpil lòt dosye nou pral vini avèk yo pou ou. Toutalè nou pral pale w dosye de Duvalier, nou pral pale w egalman dosye de, nou pral pale w dosye de anpil moun k ap prepare pou yo kandida, n ap pale w de 86, n ap pale w de 85, n ap pale w de kòman moun t ap pase mizè nan peyi Dayiti e avèk yon gouvènman diktati, e batay nou te batay pou nou te rive la, èske vrèman n ap retounen nan diktati an? Nou pral poze pèp la kesyon sa a. Èske vrèman dosye BMPAD, Nenel Cassy, André Michel, Patrick Noamé, èske pèp la p ap poze kesyon pou li tou? Èske pèp la p ap poze kesyon pou franchiz dwanyè yon seri de boujwa, yon seri de antreprenè nan peyi Dayiti genyen, moun ki ta sipoze ap peye taks, se yo ki pa peye taks? Èske pèp la p ap poze kesyon pou kontrebann bagay k ap sòti Sendomeng nan nwit, nan kamyon ki p ap peye taks, pwodui ke n genyen la a tou k ap sòti Sendomeng, pwodui egalman entèdi yo, èske pèp la p ap poze kesyon pou yo? Èske pèp la p ap poze kesyon sou dwàn prive, se de kontak pou retrase, paske dwàn pa gen dwa prive nan yon peyi, sitou yon ti peyi pòv kou Ayiti? Èske pèp la p ap poze kesyon sou kesyon fatra nan lari Pòtoprens, nan lari Kwadèboukè, anpil vil nan peyi a, vil Pòdepè, vil Okap? Èske pèp la p ap poze kesyon sou anpil kontra Leta bay sektè prive a? Medam, mesye, lapoz, on se revient après la pause. Merci.